Ou bezwen, wi. Non, m gon bagay pou m di w. Bon, m bezwen m di w cheri, m gon bagay pou m di w. Men kounya, men kounya pawòl la vin sou kè m, sa m ap di w la e kounya m anvi di w li. Cheri, m pap ka ret pou pita. M gon bagay pou m di w, si m rete pou pita, e pa dat bagay sa sou estomak m pou m di w, m pa janm ka di w li. Kounya jodi a, lide m di m pou m di w li, m pa ka kenbe l ankò. Si w kite pita, l ap pase. M pap di w li ankò. Ah bon? Ebyen, ok. Si l pap ka ret pou pita. Li pap kapab, li pap ka ret pou pita. Si w ap kite l pou pita, ou pap konnen l ankò. Paske se yon bagay ki enpòtan, ou oblije vin kounya, ou oblije kite sa w ap fè. Bon, pale, di yon ti tann mwen. Ah. Cheri, e kounya pou vini. Si w pa ka vini kounya, m ap bay vag. Ou pap konnen, bagay sa ou pap konnen ankò paske e pa dat m anvi di w. Chak lè m anvi di w li, m gon bagay k ap di m pa di, pa di, pa di. Chak lè bagay la vin sou kè m pou m di w, gon bagay k ap di m pa di l, pa di l. Men kounya m vle di w li kounya, ou pa vle. Ou okipe. M pa wè sa ki pi enpòtan pase sa m ap di w lan. Ou okipe an. On minit, on minit, oh. M pa ka tann on minit. Ebyen m pral okipe afè m paske m pa ka tann on minit. Ki bagay sa? Kisa? Ok, mwen la. Chita. Ah. Kisa, ale. Cheri, ou konnen. Sa fè tris kanmenm paske m te gon bagay pou m te di w depi lontan. M pa janm ka di w. Se kisa? Fon ti tan. Paske. Èske m sipoze di w li? M pa konnen si m sipoze di w li paske chak lè pou m di w bagay sa, li moute nan kè m pou m di w li, epi aprè sa, m vin pa santi m ka di l. Gon bagay k ap di m pa di l. Si w di l, pral gen pwoblèm, pa di l. M just pa santi m ka di l. Men jiskaprezan la m rele w pou m di l epi pou m di w li, epi gon bagay k ap konbat avè m di m pa di w sa, pa di w sa. Bon, nan fwaye. Si w gon bagay pou w di m, fò w di m li. Bagay la gen lò, li kèlkeswa sa l te ye, ou pa ka, e pa yon bagay ke, tande, m toujou di w sa. Si w di m yon bagay ki genyen nan fwaye a, ki mal, nou ka ranje sa ansanm. Men si e mwen k al tande l deyò, sa vin pi grav. Sa vle di kèlkeswa nivo l ye a, Pa konpreyansyon ke Bondye ban mwen, pa nivo de konesans mwen, nou ka jere l ansanm, nou ka trete l ansanm. Men si w pa di m li, ok, youn nan bagay ki m ti jan etone m, ki mete kè m sou sispansyon, kòmsi m ap tann, kè m ap tann an sispandi, se paske ou di, e chak kou ou di m li, gon bagay k anpeche w pou w di m li, alòke nou te fè plizyè ti pale deja, sou kesyon sa a deja. Nou di, kèlkeswa sa k ta rive nan fwaye a, nou konnen se lòm nou ye, ka toujou gen defayans, ka toujou gen erè, ka toujou gen mankman. Men, fò n chita ansanm pou n trete sa. Kounye a, si w gen yon bagay pou w di m, ou fò w di m li. Kounye a, si w rele mwen pou w di m li, m ta vle w di m li, dekwa pou nou ka trete sa. Paske mwen menm, m pa pral kraze fwaye kòmsi m ta di depi nan bouch ou soti, m toujou di w sa, depi nan bouch ou l soti, se pa moun ki mwen sèlè, se pa moun mwen tande, se ou k di l ou gen fyèl, ou gen kouraj ou di m li, enben, piske ou gen fyèl, ou gen kouraj pou di m li, sa vle di se fwaye a ou bezwen pwoteje, mwen menm tou, kòm se fwaye a nou bezwen pwoteje, enben n ap ranje nou ansanm pou nou pwoteje fwaye a. Sa vle di ke mwen mete w alèz, lè m di w sa ou pa bezwen pè, ou pa ka pè m paske mari w mwen ye. Ok? Ou pap fin di m sa epi pou m pase w yon kalòt. Ou pap fin di m sa pa nan domèn pa m paske m pa leve nan sa, m pa nan konesans pou sa, e m se kretyen, m pa nan domèn sa yo. E answit, ou pap fin di m sa pou m pran malèt mwen pou m vire pou m di nou separe. Kèlkeswa sa l te ye a, whatever, di m li. M pa vle pou m fin di w sa, aprè sa pou w fache, pou w di m konsa o nou pap ka kontinye ankò, on pakèt bann bagay, m pa vle, m pa vle pale anpil. Si w konnen, si w konnen, wi, li vrèman dwòl. Si w konnen sa p ap deranje w, kòm ou di, se mwen k di w sa, ou p ap gen pwoblèm. Bon, e depi w kòmanse pale konsa, se yon bagay serye. Bon, sa m te ka di w, e di, e, bon, m pa konnen w nan lòt bagay, kèlkeswa sa l te ye, kèlkeswa sa l te ye, ou kapab di m li, ou kapab di m li, epi n ap aranje sa, n ap trete sa, paske ban m di w, ou wè verite, verite pa gen jan ou kapab fè, paske verite ap devwale kanmenm. Ou mèt kenbe l pou 1 jou, 2 jou, 3 jou, 4 jou, 5 jou, gon jou l ap devwale kanmenm. Sa di, pandan w wè verite a, wè rive lè pou lage l la, se lage l. Paske si e verite a sòti pou kont li, li ka bay plis pwoblèm. Tankou, mwen menm la, ou dwe sensè nan lavi. Mwen menm, si w vini pou di m yon bagay, m pa ka di, m pa ka kòmanse fache, kòmanse eksite. Non, m ap tande w. M ap tande w. Paske, m ap tande w. Kòm ou di m gon bagay pou di mwen, sa w gen pou di m nan la, jan w wè w prale a la, kòm si se yon bagay ki dwòl, ki vrèman dwòl. Ki vrèman dwòl. Men, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. Konprann? Se avè m w ap pale. Ok. Wi, grate kò w. Ah. Grate kò, grate kò. Grate kò pou kisa? Bon, ki bagay ki si difisil, ki si dwòl, ki si lèd pou w pa ka esplike mwen? Ah, men, m pa konnen, m pa konnen. Genlè, sa m ap panse a piga e sa. Piga e sa m panse a. Non, paske si bagay la pa ka soti nan bouch ou, li pa ka soti, se yon bagay ki genlè nan nivo bagay, m pa konnen. Bon, sa tris anpil, men mwen oblije di w li paske m pa kenbe l ankò, oblije di w li. Mwen, ou konnen, avan nou marye, m te gentan fè yon pitit, pitit la nan peyi m, byenke ou pa t, lè w al lakay mwen ou pa t konn wè timoun, pa gen okenn moun ki konn di w sa, li nan men papa l, m gen yon pitit nan peyi m. M te gentan fè yon pitit avan m marye avè w, m pa t janm vle di w sa. M te pè, m pa t janm vle di w sa. An, sa w di la? Sa vle di nou gen konbyen tan ansanm? Nou marye an 2014, nou gen 6 an. 26 avril la la ap fè nou 6 an maryaj, epi se kounya w ap di m ou te gen pitit andeyò. Ha. E sa fè m pa t vle di w sa. M konnen ou pral fache, m konnen ou pral pale anpil, m konnen sa pral deranje w, e sa fè m pa t vle di w sa. Ou te gen pitit andeyò, mwen m ap pede pede pale avè w, pede fè reyinyon avè w, pede chita avè w, vire tounen nou reyini, epi kounya w ap di m ou te gen pitit andeyò. A ou te fè a lòt nèg ki lè w pa t ko rankontre avè m. Epi nou chita ansanm, dayè m di w ke levanjil lan, men kòman l fonksyone, m ap esplike w, m ap di w lè yon moun se kretyen, e kèlkeswa sa w te fè dan le pase, e Bib la pa konnen yo, donk se kounye a se aranje w pou fè levanjil si Jezi vini pou w kapab sove. M di w m pa ta gen pwoblèm si kèlkeswa sa w te fè dan le pase a ou esplike m li pou n aranje nou. Bon, kounye a la gade kounye a pandan n isi a la gade ou gen 3 zan, gade ou kite Ayiti, m marye an 2014, m te pati kite w, an 2016 ou vin jwenn mwen. Kounye a an 2020 pou w ap esplike m ou te gen pitit andeyò. E pa fòt mwen, e pa fòt mwen. E pa fòt mwen. E kounye a m santi m ka di w sa, m pa ka kenbe l ankò. M oblije di w li. E pa fòt mwen. Timoun nan te gen 2 zan lè m te rankontre avè w. Kounye a li gen 7 an. Mwen bagay sa mwen, bagay sa m pa konprann li menm. M pa konprann li e m pa ka konprann li. Mwen ta pran tan m esplike l. An sa w esplike m, m pa ka esplike m li an. An sa w bezwen esplike m lan. M te konnen w t ap fache. Kòman fache a? M te konnen sa t ap deranje w. A pa fache. E pa fache yo rele sa. Yo pa rele sa fache. Men fò m te di w li kanmenm. Ah. Men vini pou n vini cheri. Vini pou di m èske ou padone m, kisa n ap fè, èske kòm se mwen k di w li, paske w te toujou di sa, kòm se mwen k di w li. Monchè. Bon. Kòm ou rele mwen, kòm m te toujou konn tout, m konn toujou sa, depi se yon bagay ki fèt nan fwaye a, e ki pa, padon, ki pa fèt nan fwaye a, sa ki pa fèt nan fwaye a, kèlkeswa sa l te ye, kòm sa pa fèt nan fwaye a, donk sa andeyò fwaye a n te kapab di, paske se yon timoun ou fè lè w te nan peyi manman w, alò lè m pa t ko rankontre avè w nan peyi manman w, donk andeyò. Bon, mwen, pwoblèm mwen avèk ou, se paske m twò klè avè w, m twò alèz avè w pou yon bagay pou kache l fè dat sa. Se sa pwoblèm mwen kounya la. Èske se mwen ki pwoblèm lan? Èske se mwen ki fè w pè? Kisa w gen? Èske m pa mete w alèz ase? M pa santi m te ka di l. M pa santi m te ka di l. M pa santi m te ka di l. Chak lè m vini pou m di w li, m pa kapab. Ok, e timoun sa, kòmsi, e ou konnen timoun ou li renmen papa l, e kretyen w ye, w ap fè levanjil. E manman pa konn twonpe, papa konn twonpe, manman pa konn twonpe, ou kwè e pitit ou. E ki zantray ou genyen menm? M toujou pale avè l nan telefòn. Sou mwen la a? Wi. Men ni, men koze. An, sou mwen la, men kilè menm? Lè w pa la. Ale. Jezi. Ay, fwaye, fwaye nan pwoblèm, pwoblèm nan fwaye. Se sa, m kwè m konnen m fin ba w verite, m pa gen anyen pou m di w. Pwoblèm nan fwaye. M fin ba w verite. Pwoblèm, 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 pwoblèm. Men an sou mwen ou toujou pale avè m. Wi. Bon. Ebyen, e, etanke predikatè de levanjil, e homme de sagesse, piske m gen konsèy m ap pote pou anpil lòt moun, anpil fwaye, anpil lòt moun ki gen pwoblèm e mwen rele, mwen pa ka al kondane w nan yon sans. Yon sèl pwoblèm mwen m gen avèk ou, se paske m twò alèz avè w. Ou pa ka di e pè w pè m ou kache sa ou pa t janm di m. Men se paske w alèz avè m sa k fè m ka libere kè m pou m di w sa. Adwa, m pa t alèz avè w pandan 3, 4 an, e 5 an m te gen avè w. Ou te toujou alèz avè m, men m potko ka di w li. E pa lè pou m di w li an m di w li. Ok. Ann al, ann règle bagay la pi serye kounya. Èske pa gen yon lòt toujou? Pa gen yon lòt bagay anba? Non. Ou klè pa gen anyen, ou si pa gen anyen? Pa gen anyen ankò? Sa e dènye bagay pou te gen pou di? Koze papa. Bon! Sonje m te di w sa deja. Si gon bagay, m p ap al trete sa epi apre 1, 2 mwa, 3 mwa, ou parèt yon lòt pwoblèm anba anba pou di devwale m. Si gon lòt bagay tou di m li. Pa gen anyen? Non. Ah, wè. Timoun andeyò. Kòman piti sa rele? Dada. Bon non, oh. Darline. Ah, Darline. On tifi? Tèt chaje. Ebyen, ok. Si w padone w de tout mon cœur, madanm ou, m fin marye avèk ou, yon timoun ou te gen andeyò, bagay ki pa gen anyen a wè avèk relasyon m avèk ou, paske nou pa t konnen. Youn nan pwoblèm m gen avèk ou, e youn kesyon m ta renmen poze w avan m di sa m pral di a, èske se kon ou kwè m t ap kite w si w te di m ou te gen timoun sa? Bon, sa tou, wi, m te panse a sa tou, m pa t vle di w sa, m te panse a sa tou. Pase, m panse, tankou gen gason ki konn di, lè moun nan gen timoun, bon, e jis m te panse a sa. M te panse a sa. Ok. Bon, bon, m klè, madanm mwen m padone w. Mèsi. M padone w paske ou pa t konnen si m t ap pral kite w, ou te gen ide ou pa t vle panse, si w di m sa, aprè kou de maryaj, pou w di m sa, eksetera, pou al kreye pwoblèm nan fwaye a, sa w pa t vle. Epi tou, pandan w ap bat pou pa kreye pwoblèm, epi pwoblèm lan w ap ogmante l. Pandan w di m sa, ou mete dout nan kè m. Èske w pa gon lòt, ou pa kesyon m poze w? Èske w pa gon lòt bagay ankò sere ki nan kè w? Piske se ou k di m li, kòm m toujou di li, kòm se ou k di m sa, m padone w. Si te yon bouch yon lòt moun te tande l oubyen te kou m te dekouvri sa ayè, se t ap yon gwo pwoblèm antre mwen menm avè w. Sa te ka poze pwoblèm nan fwaye a. Men m kite. Men piske se ou k di m, se ou k rele m maten an la, mete m chita pou w esplike m sa, m padone w. Kounye a, men sa ki enpòtan mwen kounye a, se sa, kisa n a pral fè pou timoun sa a. Paske pitit ou li ye, se vre w fè l ak yon lòt nèg avan maryaj, lè m pa t ko avè w, lè m pa t ko rankontre avè w, men kounye a la, se kisa w pral fè pou timoun nan, m p ap dakò ou kite timoun sa a, levanjil lan mande pou w pran angajman w sou tout akt ou te poze a aprè. Men lè se t yon bagay moun ou te vòlè, Bib la di si moun sa a toujou egziste pou pote bagay li ba li, enben se menm bagay la, oubyen si li pa egziste, pitit pitit li pou pote l ba li, Bib la rekòmande sa. E menm bagay la tou, si ou te gon timoun ou te fè andeyò, ou dwe pran timoun sa a pou w okipe timoun nan. E menm lè mesye a pa ta vle ba ou timoun sa a, ou sipoze pran responsabilite w pou ou tyen aske timoun sa a li jwenn kò pa w. Paske ou gon redevans anvè l. Ok. Ok? E n ap reflechi sou sa, n ap reflechi sou sa pou nou. N ap gentan pale sou sa, epi pou nou konn sa n ap fè. Ok. M panse ou pa mete w alèz, sa pa pwoblèm nan fwaye. Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Salut tout moun, kòman nou ye? Mwen swete ke nou tout anfòm, nou tout byen par la grâce de Dieu. Donk, se Jean Noël la. Videyo nou prezante pou ou jodi an, se pou n esplike w pwoblèm nan fwaye. Sa se dezyèm pati a, n ap kontinye avè l. E, wè, sa m t ap di w, fò w kontinye gade videyo a lè w kòmanse l, paske l gen bagay ladan l. Nou pa gen, madanm ou pa gen timoun andeyò? Wi, madanm pou di sa paske. Non, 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 non! Non! Hum! Non! M pa gen timoun andeyò. Ok? Ok! M pa gen timoun andeyò. Pa gen sa. Pa gen sa vre. Ok? Madanm ou pa gen. Se jis yon, eskize m. Andeyò. Se jis yon. Ou konnen, n ap eksplike w kisa k konn pase nan fwaye. Dèfwa, moun nan gen dwa gon pitit vrèman. Li gon pitit, vre. Men, li pa vle, lè l rankontre, li fèk rankontre a yon moun, li pa papa pitit la, men li fèk rankontre a yon moun, epi li jis pa vle di moun nan si l gen pitit. Sa ka rive li marye, li gentan marye a moun nan. Piske moun nan pa konn timoun nan, e li pa konn, li vin pa konn tout fanmi moun nan. Li vin pa konnen si moun nan gen pitit. Pi mal si timoun sa nan men nan men papa l. Li pa konnen si moun nan gen pitit. Se jis aprè lè fwaye a ap fonksyone, yo kòmanse gen tan, yo kòmanse gen tan nan maryaj, se aprè li pral dekouvri ke fi an te gen yon lòt pitit, li pa t janm konnen. Sa fèt vrèman, sa fèt. Sa egziste vrèman, ok. Wi, sa egziste mezanmi. Ah, videyo ankò epizòd pwoblèm nan fwaye. Pati 2. Nou wè li esplike w ke pwoblèm ki gen nan fwaye ou pa ka konnen. Gen anpil bagay ki nan fwaye. Pou w jere fwaye w, fò w gen tèt. Fò w gen tèt e fò tèt ou sou zepòl ou. Fò l byen plase. Sinon, fwaye p ap kontinye, li p ap avanse pou pi lwen. Paske fwaye pa fèt san pwoblèm. Fwaye pa fèt san pwoblèm. Se konnen kòman w ap jere pwoblèm yo e kòman w ap òganize w. Fòk gen padon. Premye bagay la, fòk gen padon. Wè, finalman, lè m tande bagay la, li choke m, se vre. M leve, m leve, m pati, m santi m move. Men, fòk gen padon. E li menm tou fò l gen kouraj tou pou l esplike sa. Ah, men se m di w ke w ap jwenn pwoblèm nan fwaye, se ou k konn kòman pou w ap jere pwoblèm. Donk, nou ka wè l, m padone madanm mwen, kounye a nou pral fè jan pou nou okipe timoun nan. Ah, pa gen timoun vre. Men si sa ta rive, e nan lòt ka, nan lòt egzanp, e si ou menm ou ta nan menm sitiyasyon an, si e mari w oubyen madanm ou dwe padone mesye a, si se li menm, madanm, mesye a dwe padone madanm lan si se li menm ki gen timoun nan deyò a, epi nou dwe konn kòman pou nou fè pou nou okipe timoun nan. Ok? Donk, se te yon plezi. Se te ti videyo sa m te gen pou ou jodi a. N ap wè nan yon lòt videyo. Abòne, abòne, abòne. Oh my God! Pa bliye abòne a chanèl la. Nou di mèsi a chak grenn nouvo abòne nou yo. E a chak oh, ansyen ansyen abòne yo. Nou di w mèsi. E ou menm ki ta renmen fè pati nan fanmi sa a, fanmi CGMDBS, chanèl la ouvè pou ou. Fè l, ou p ap regrèt. Ok? Se te yon plezi. Ok. Dakò, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye, à la prochaine. Bye, à la prochaine.